Se avèk ou le narrateur. Medam e mesye, rale ti chèz ba n pou m kapab rakonte nou kisa ki pase madanm sa ojis. Madanm sa, li pran nan mera. Jèn fanm sa ke n ap gade la a, ebyen, li pran nan zip. Sa k fè mwen di nou ke dam nan li pran nan zip, se paske li gen mari l e ke li gen 8 mwa l ap twonpe mari l ansanm avèk jèn gason sa ke n ap gade nan foto a la. Ebyen, li la l ap twonpe misye, men misye pa janm konnen si madanm nan ap twonpe l avèk lòt moun. Pou misye, se bon vi k ap mennen antre yo. Yo gen 2 pitit ansanm. Ann swiv byen. Ebyen, sa k vin rive, medam e mesye? Madanm nan li menm, li deside pou l kapab bay mesye an vag, an palan de gason, jèn gason k ap trip ansanm avèk li an, vire tounen yo nan otèl agoch adwat, y ap fè lanmè, mari a pa janm konn sa. Ebyen, dam nan vin deside pou l kapab chanje lavi l, li di li p ap patisipe nan vok sal sa yo ankò, kote ke li deside pou l bay patnè a vag e ke pou l kapab antann li byen ansanm avèk mari li. Ebyen, li te bay misye yon dènye randevou. Alò, yon dènye randevou te klase kote ke se nan yon otèl. E lè l ap relate misye bagay yo an palan de lòt bway la, l ap di l ke li pa santi l konfòtab nan yon relasyon parèy paske li gen pwòp mari li e ke li ta deside pou l ta bay vag. Lè patnè a tande sa, sa pa fè l plezi, ta sanble bobori a gou, ta sanble lanbi a se yon bon lanbi l ye, misye pa deside pou l kapab bay vag. Ebyen, nan moman sa tèlman fè l mal, li fè videwo paske gen yon dènye plezi k te pran, paske se dènye plezi fi a t ap pran ansanm avèk misye e ke misye fè videwo yo. Ebyen, aprè katrèdtan, misye pibliye videwo a, Haitian P gentan gen videwo l, tout moun gentan ap gade dam nan kote l ap pran plezi avèk patnè a, e gon zanmi dam nan ki voye videwo a ba li, e ke li vrèman sezi paske li pa t atann si misye ta fè l gwosè kou sa. E videwo a te vin jwenn mari dam nan, mari dam nan di ke bon, etandone ke m gen 2 pitit ansanm avèk ou, m p ap fè w mal, m p ap tire w, sèl sa a, m fè vwèl mwen. Sa vle di ke misye lage pye l e ke li kite dam nan avèk 2 pitit yo nan men l. E dam nan li menm, li pran wout bwa pou l kapab al chèche jistis li, kote ke genlè ke l al kay bòkò pou l al vann patnè a. Ann tande deklarasyon dam nan pi byen, lè sa na trè trè klè, pi klè nan istwa. Se te avèk ou Gayou le narrateur. Ret branche pou yon lòt videyo ankò, paske m ap toujou pote ti istwa pou nou. Mezanmi, konn ki tip de moun n ap mete nan vi nou. Ou ka bouke fè moun nan konfyans, pandansetan, li kapab ap vyole konfyans ou, ou pa konn sa. Sa ka rive yon moun ap vyole konfyans ou, li pa, paske ou pa konnen. Li panse li pa vyole konfyans ou, men li vyole konfyans ou, se konnen ou pa konnen. Tchaw, a la pwochèn. Se te avèk ou, le narrateur, pou m te sèvi w. Pandan nou toujou konn ap soti plizyè kote, men nou pa t janm vire nan zòn nan tankou pou nou wè, e pou menm yon moun nan zòn nan wè si nou ansanm. Nou toujou soti, fè otèl tout kote, men li pa t janm demoutre m anyen. Se, nou gen 8 mwa pral pati pou 9 mwa la, ansanm. Anpi, nou arive la, m arive ansanm avè l al nan otèl. Pandan n ale nan otèl, nou konn ale deja n al plizyè fwa. Li pa t janm fè m yon bagay ki mal. M arive malad. Mwen jis di l, m pa renmen vi m ansanm avè l la, dayè m gen mari, m gen 2 pitit. M pa wè pou ki rezon pou m ansanm ak yon nèg, pou m ap fè lòt bagay deyò, m ap gen lòt nèg deyò sou li. Nou p ap kapab. Aprè moman sa, nou p ap gen chans pou nou jwenn ankò. Li di men vre. Men èske l te moutre w l dakò? Non. Li pa moutre w ke l vle kite avè w? Non, li pa moutre m sa. Men jis m wè l nan telefòn nan, se abitid li, li toujou gen telefòn nan men l pandan nou anndan. 30 minit aprè, epi mwen yon zanmi m voye yon videyo ban mwen. M siprann. Lè m gade m wè se mwen menm avè l, m di o. Kòman videyo sa fè nan lari? Kote nou t ale a, e pa kote ki te gen moun. Dayè nan otèl, depi w antre, ou fèmen pòt ou. Gade l sou tout Facebook. Dayè menm ou menm ki jounalis, ou ka wè l lage l. Èske videyo an rejwenn mari w lan? Wi, l al jwenn li. Se pandan l al jwenn li an sou telefòn li, m kouche anndan ansanm avè l, li montre m videyo. Mari w lan? Wi. Ki reyaksyon li? Bon, li te jis di m,